wòl. Pase kote w. Ok. Madam Toya, di nou non, se ak ki santiman jodi a ou te prezan nan pakè Aken an? Mezanmi, poko, fè bagay la prese. Nou pa oblije tann tout jounalis. Ewod. M ap remèsye chak grenn moun, chak gwoupman. E m ankò pi fyè toujou paske m se vodou. M te toujou konnen chak moun gon bitasyon lakay yo. Depi yon moun fè yon bagay ki mal, li kapab gen posiblite pou l wè sa k fèt la. E se sa k fyète m jodi a. E se youn nan rezon Oksidan p ap janm dakò nou anbwase vodou. E nou menm nou dwe gen nanm pase nou. Nou dwe gen nanm pase nou. M vle chak moun konprann sa. E mèsi ou menm avèk liminasyon ou te kapab wè. M konnen gen moun k ap rayi m, se nòmal. Paske mwen menm, jan m rantre a, dayè m toujou di moun yo pa gen vodou san lanati. E pa okipe pèsòn moun k ap di w timoun te twò piti pou l te chante. Se manti. Se yon diskou kretyen ke li ye. Yo pè, paske yo pa t janm atann ta gen timoun ki kapab fyè pou y ap chante vodou. Èske sa k rive a lye a vodou? Jiska prezan, se chache m ap chache la. Se chache. Sèl bagay m konnen, papa Ada deziste. Men, menm si l deziste, yo dwe m esplikasyon. Paske Da se pitit mwen. Da se ginen, Da se vodou. Mwen dwe konn sa k pase. Menm si aske se yo ki eksplike, menm si nan Ginen konn sa k pase, menm si aske yo eksplike m sa k pase. Se Da pa yon ti chen. Da te gon batay ke l t ap mennen. Paran Da, m panse kounye a yo etone, yo pa t konn kisa Da te reprezante. Men m te di yo konsa, jan ke y ap minimize timoun, jan ke y ap minimize moun ki sot nan vodou, m ap moutre yo ke se pa vodou a ki fèb. Okontrè, vodou se yon espirityalite. Men kòman ke yo kapab, menm si yo anndan vodou a, pou yo monte? E se sa yo pè a la. Kote timoun ap kite Konpasyon. M gen 2 ki nan Konpasyon. M gen Jenny Love ki kriye l kite Konpasyon, legliz Batis nan Vreme, pou l vin jwenn mwen. E menm lòske l nan Konpasyon an tou, ti moso lajan yo bay pou li a, se mwen ki toujou peye rès la. Se mwen ki toujou biye. Se tòl a, se mouvman ARL. E moun k ap pote kole yo, mèsi bokou. Li kite Konpasyon, bagay legliz la, li vin jwenn mwen. Se pa mwen ki mande yo sa. E menm gran sè Da te nan Konpasyon tou. M te di li ka toujou rete. E n p ap wè gran sè Da parèt toutan, paske moun Konpasyon yo te kòmanse ap pale mal. Yo pa t dakò pitit la te dwe, paske yo te menm rive nan yon nivo yo di l, se swa ke li fè yon chwa, oubyen si l avèk mwen, fò l pa demoutre ke l avèk mwen. Sa m pa t dakò. E m te fè yon live pou li, m ka al sou paj la. M te kòmanse vin trè di tou. M te di ebyen se swa l sa oubyen l pa sa. Menm si manman yo te di de lajan pa twòp, m di se yon jèn fi m ap leve. Yo dwe gen santiman, yo dwe gen pozisyon. Ou konprann? Sa vle di ou menm ki nan vodou, pa janm bliye sa. Vodou se lanati. Depi lanati, mwen menm mwen sa fè m mal, se paske mwen wè pou m jwenn yon antant ak fanmi Da, ak Da, ak fanmi Da ki nan pwòp chanm kay mwen, se lajistis m ale. M pa konn al lajistis. Mwen fè dwa, men m pa janm anvi al lajistis, paske lwa yo pa marande. Efektivman, ou pa tande sa yon komisè rete l di m? Sa se sa k ensilte m anndan an. Se sa k plis ensilte m. Pou rete pou di m timoun 8 an pa ka al chante chante agwe, li pa ka, se kwa sa? Tandiske lè yon bebe, nou mennen l legliz san aryè panse. Poukisa se vodou k pa ka fè? M te konn parèt nan treme, yon timoun annik di l gen lwa. Lefètke yo di l gen lwa, l kriye wi. M di ay mete fanm sou nou. Nou gen lwa se espirityalite nou l ye. Nou dwe asime n konn gen lwa. Ou pa dyab. M di ebyen tout ti dyab yo voye yo ban mwen. Ebyen kounya yo pè dyab yo sa yo genyen. Yo pè timoun sa yo kounya poukisa? Poukisa? Mwen menm si paran Da reziste yo dwe di m sa k pase a. Toya kisa ki kisa komisè a E li pa enkrimine m de anyen, sèl bagay li di m, li te swete pitit la mouri lopital. Mwen di l konsa e konsa m pa gen dwa legal sou Da. E menm lòske paran Da te di m pa mennen l lopital, m al nan famasi, m ale an kachèt, m al dèyè mis, gen mis m al dèyè k pa gen bagay. M al menm si m pa ka deplase avè l, m voye moun al konsilte mis, m di men kòman, ban m sewòm, ban m de seri de bagay. Men yo pa di mwen sa. M pa konn pou ki rezon. Toya, nan sans ou nan pakè a, ou di w ap resevwa anpil menas. Menas sa yo nan ki kad? Avan, menm avan lanmò. Ok, nan ki kan menas sa yo ap soti? Non bon, se ideyoloji krisyanis lan k ap bagay. Paske yon moun ki wè otomatikman wè m ou pa konnen m ou di m dyab. M ap gade pi gwo menas ke m resevwa se nan sektè kretyen, se moun ki kretyen. E nou ka wè live mwen yo, menm kite nou al tande l. M pa t konn rakonte nou ti detay, men wè sa k rive Da la, m pa t menm vle moun konnen kòman paran Da konn aji. Paske m di Da gen yon lè, l ap piblik. Moun yo sal Da! Moun yo gentan abitye manman Da kòm visye. M pa t janm vle sa parèt. pa t janm vle. M vle nou toujou renmen Da. M pa t vle l parèt. M pa t vle sa parèt. Kisa tant lan ye menm? Jak fanmi, kisa tant lan ye? Paran yo deziste, yo di yo pa t gen plent paske yo rann kont ke moun yo, papa di sa, moun yo fè l met yon pakèt bagay, tandiske se pa sa. Men mwen menm mwen kont paran, paske nou viv avè m, menm si yon moun ta di w fè yon bagay, ou pa t dwe fè l paske w gon konsyans, ou pa t dwe fè l. Paske viv avè m. Men èske sa pa fè w tounen yon lejann vivan tou pa rapò a sa w ap fè? Pou m ta yon lejann vivan, se chak lè, chak grenn nan nou mete men nan travay k ap fèt la. Paske yo pa vle n konn vodou, yo pa vle n fè manje pou kont nou. Se sa atak yo ye. Nan chak òganizasyon ke w ye, nan chak ti gwoupman ke w ye, chak grenn nou fin sèvi pa jete yo. Se sa m te konn ap di, m toujou di nou lè m ban nou konsèy la pran l. Paske m konn a nenpòt ki moman yo ka retire m. Malerezman, yo dwe di m sa k pase la. Yo dwe di m sa k pase la. Paske mwen menm konn sa k pase la. Yo dwe di m tout moun ki t ap konplote. Paske paran Danis pa enterese m ankò. Men ki moun ki t ap konplote? Ki moun ki te konn abitye ap bay de seri de bagay an kachèt? Mwen vle konn sa. Donk sa vle di ou p ap kite sa la, w ap kontinye an jistis? Non, Ginen yo pral ban m virus la. Mèch mwen m pral fè. E nou menm tou, fè mèch nou. Nou vle konn sa k pase. Papa Da deziste, èske sa vle di dosye a klase kounye la? Wi, klase. Èske ou menm w ap retounen la pou akonpanye paran Dana? E otopsi ou te toujou t ap mande a, èske l ap fèt? Paran pa dakò epi li pa twouve solisyon. Moun yo te vle otopsi a, kòm bagay la vin kite mwen te toujou di moun yo pa atake mwen. Mwen gen dè milye de moun k ap fè travay sa. E lè w a fè m atak sa, se vodou ke w atake. E si ke m pa t klè, si m te pa klè ak konsyans mwen, anpil bitasyon, anpil moun ki nan vodou k ap defann mwen sa. Donk, ou p ap patisipe nan dènye omaj a Da? E ou p ap akonpanye fanmi an tou? Wi, kòman bagay sa pa bagay yo. E m panse yo gentan akonpanye fanmi an deja. E lòt moun ki pote kole, bon se nou pou di, m pa konnen, se nou k al pale avè l, mwen m pa menm gen chans pou m wè Da. E m pa menm gen chans pou Da, jan anpil moun k ap di poukisa l pa ret nan bra m. Bagay la konplike. E lòt timoun yo ki di ke yo pral, y ap tann ou pou yo retounen lakay ou, kilè w ap aksepte pou yo retounen avè w? Mwen dwe dabò konn sa k pase. Yo dwe di sa k pase a. Doktè a fèmen. Tòya pa fèmen toujou, paske nou pa senpleman gon gwoup moun sou tèren. Tòya, mouvman RL regwoupe Ayisyen senpleman. Nou pa gen etranje nan mitan nou. Yo souvan di nou pa ka mete nou ansanm. Wi, nou kapab. Nan transparans, nan konsyans nou kapab. M te toujou di yo nou kapab mete nou ansanm. M pa gen etranje, m pa bezwen òganizasyon. M pa bezwen gon òganizasyon tèt moun ki cheve siwo dèyè m, ki pou ap fè moun yo douko, pou ap fè moun yo pa ayisyen, yo oblije gon lòt jan pou yo parèt antanke moun, pou yo santi yo fyè. Èske Tòya ap nan dènye fineray Da? Mwen poko konnen. Men èske w prè pou kontinye a mouvman Tòya? Men se yon batay gason. Se yon batay ke li ye. M pa gen lechwa. Men m panse se dènye fwa n ap wè l nan antèman an. Èske daprè sa Da reprezante pou ou, repons pa konnen an valab? Da reprezante plis ke sa. Paske mwen pou mwen m te tyen aske pou yo di m sa k fèt la anvan Da. Sa ki Ou pale de limyè. M vle konn sa k sa Da te genyen dabò. Ou pale de limyè men ou di paran pa dakò yo fè yon otopsi. Se ki yo pral fè pou konnen ki sa k pase sou lanmò Da? Paske paran pa vle otopsi. Se kisa w pral fè pou kenbe memwa Da vivan nan Tòya? Da dwe ret vivan men aprè tout eksplikasyon m bezwen paske m gen eksplikasyon m bezwen. Men si pa rive jwenn eksplikasyon sa yo? Nou oblije jwenn yo, nou se ginen, nou se vodou. Atansyon gason. Yo fè kwè Da gen mak kout fwèt sou li, èske w konn bat? M pa konn bat timoun, men nan moman, lè m rive nan yon nivo, oubyen fò m kout fwèt a blanch nan men. E gen anpil moun konn sa. Ke m pa dakò moun bat timoun. Menm paran konn vin bat m di non, e pa pitit pa m yo ap di. M pa tolere sa. Men nan moman m vin rive, nan moman ki vin rive, nan moman, ay soufri. Nan moman ki vin rive m wè m ap fwete Da, se lè sa m bagay m di kèt, sa k pase la? E lè manman Da parèt, li di si genyen genyen, si pa genyen pa genyen. Epi pou n ap ban m sa, fò m konn sa k pase. Poukisa w te voye fanmi an fè 21 mèch pou bitasyon? Paske ou ka mare yon lwa, ou ka mare 2 lwa, ou ka mare 3 lwa, ou pa ka mare 21 nanchon. Ou panse si yo te rive fè l, Da pa t ap M pa di sa non, men m t ap konn sa k pase, kòman pou m aji. Paske timoun lakay mwen yo gen prèske 3 zan. Moun k ap di konsa e paske n ap fè de seri de bagay, pa gen janm atak ki fèt. Yo konnen yo pa ka rive sou yo. Mwen menm fòs mwen se lanati m toujou ye. E m toujou di nou vodou se lanati. Chak pye bwa ke m plante, m plante l ak tout pèn mwen. E tout moun k ap pale mal yo, tout moun ki jije mal yo, m ap kontinye plante nan non nou. Chak lè rasin nan ap pouse, n ap jwenn avèk mwen. M ap kontinye plante. Toya, selon tawològ Kendy Duclaire, li di se ta yon moun ki fèk entegre nan gwoup Toya, ki ta ba Da yon pwazon mistik. Pou entèlijans la. Kisa w ka reponn nou sa? Chak moun ap bay dosye pa yo. Men la ankò, m panse tèz li a pa twò kenbe paske poukisa paran Da te refize fè 21 mèch tandiske manman l se manbo, grann li se manbo, manman l sèvi, papa l sèvi. Èske se vre gen nouvo moun ki entegre nan ekip lan? Pa gen nouvo moun non. Pa gen nouvo moun. Men si w panse se pa jalouzi paske nègès Da se t on timoun ki te entèlijan. Non cheri, paran te di m se jalouzi lòt paran. M di m di sa w di a e vre? Pa chak paran konn paran. Tout paran nan vodou. Menm si yo jalou yo pap atake pitit yo mistikman. Toya. Aprann konn listwa nou aprann konn kilès nou. Toya, espri yo pat revele w ke Da pral viktim? Si espri yo pat revele m sa. Si w pat gentan wè sa. Non m pat wè sa. Sa k pase? Ou oblije revele w lè moun pral mouri? Non men yo te ka di w sa, yo te ka di w sa. Èske w oblije revele w lè moun pral mouri? Gen bagay ki irevèsib, fò yo konn sa nan vodou tou. Gen de bagay depi fèt sou fèt, li pa ka chanje. Men m panse fòk nou aprann kilti nou mieux ke sa. Wi, moun yo konnen sa. Bon, on mesaj pou timoun yo. Kisa konba ye kounya? Kisa konba se chak grenn nan nou. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske nou fè yon feso ansanm avèk mwen. Mèsi paske nou kòmanse konprann. M te kòmanse fyè paske m wè yon jèn, gen anpil jèn k ap ekri m ki di Toya se gras a ou k fè m ka di m asime m antanke vodou. Kontinye batay la. Asime w antanke vodou. Toujou fè sa k byen. E dekwa fè sa ki mal lanati ap pati kite w. Pi gwo fòs la se lanati. M konnen gen manbo k pale m mal. Se nòmal pou n pale m mal. Paske m ap retire manje nan bouch nou. Paske vodou se lanati. Aprann moun nan konnen pwòp tèt li. Aprann moun yo medite. Men èske se pa yo menm ki vin kore w la? Èske se pa vodou yo ki kore w la? Atansyon, fò w konnen w ap viv nan sosyete. E sosyete a gen plizyè moun. Se pa nou k pa bon antanke vodou non. Se pa nou k pa bon, se ki sosyete ke w genyen. E w deja gon sosyete ki krisyanize, ki kolonize pa, ki kolonize pa krisyanis. Ki fè sosyalizasyon, e krisyanis ki sosyalize w, pa vre? Sa vle di egoyis la toujou la. Ou gon sosyete ki klopi klopan. Sa vle di moun nan ka tout matche ak li epi li fè l. Lè m di sa, tout vodou konn kiyès mwen ye. Mwen di w m se vodou. Men m p ap di nan vodou a gen moun ki pa pale m mal. M konnen yo pale m mal. Men se nòmal pou yo pale m mal paske mwen m ap fè yon travay vodou, m ap fè yon travay lanati, m ap fè yon travay kilti. Paske si zansèt mwen yo te bay san yo, li te bay nanm yo pou n la, e pa ti tan m nan m pa ka bay. Nou gon peyi, pa konnen se sèlman manje, bwè oubyen al lekòl ou marye, se fini. Non! Nou dwe batay paske tè sa gen san k koule pou li. Nou dwe batay pou l rete vivan. Antouka, mèsi, mèsi anpil. Mesye, nou moun ki wè l Pòtoprens, an nou tou al. Mèsi, mèsi pou sipò nou. Ban m lè, ban m lè, ban m lè, ban m lè, mezanmi. Kontinye nan emisyon nou yo, kontinye fè moun yo plante, fè moun yo konnen Ayiti se peyi yo ye. Tanpri, fè yo konn sa. Mèsi. Degaje w, degaje w. Ou mèt pase. Atansyon. Non, talè, talè. Gen moun ki bon. Ki pèmèt yo pran kèk foto. Se pa grav. Eskize, Martine. Wi, wi. Martine, eskize. Silvouplè, silvouplè. Mwen konnen gen anpil bagay ou ta renmen konnen, ok? Men pou le moman, e pou moun ke ou ye a tou, pou le moman, n ap koupe sa pou le moman. Epi ou menm w a gentan. La ou konn kòman pou pale avèk pèp ou, pa vre? Vini, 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 vini. Vini, vini, vini. Mèt Minèv! Menm la, menm la, menm la. Eskize. Dakò, dakò. Dakò. Mezanmi, libere l pou nou, silvouplè. Libere Toya pou nou. Malerezman, li pa jwenn yo. Fè sa pou nou, silvouplè. Mèsi, mezanmi, nou p ap kapab, nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Ann ale, ann ale, ann ale, ase laj, ase laj. Eskize, Toya. Pou le moman, ou konn kòman pou pale avè yo. Timoun yo, n ap pral Kamilin avèk yo? Oubyen? M pa vle Toya pou anlè a. Hein? M pa vle Toya pou anlè a. Pa Emeline nan? Non, pa gen pwoblèm. Non, Kamilin nan la wi. Men wi, e la l ye. Ann ale. Mezanmi, eskize, eskize. Monte machin sa. Non, Manix, non, Manix aktè avè m. Monte. Cheri, kenbe mouchwa. Nègès, kenbe l, kenbe l. Pa bay, wi. Ok, monte. Reste avèk toi. Ok, ok, mèsi. Mèsi pou konpreyansyon nou. Eskize. Monte, cheri, monte, monte, monte. Eskize. Eskize, eskize, eskize. Talè, talè, eskize, talè, padon, talè, talè. Eskize, wi, cheri, eskize. Sou tansyon. Toy, si Saint-Cloud ta bezwen pale avè w, kòman n ap fè? M ap kapab reponn apèl aprè, wi. Mwen konnen pou le moman. M ap kapab pale avèk nou aprè, mwen. Men lè nou rele w, nou pa jwenn ou sou nimewo w la. Mwen konnen sa, wi, mwen konnen sa. Enhen, kòman n ap fè pou nou pale avè w? Èske w ka fè m yon tèks pou w di m se Saint-Cloud, lè w rele m, m pa wè nimewo. Anben, ok. Ekri l, ekri l. Pa gen pwoblèm. Mwen se Manbo Hélène Pierre, mwen se Dòti depatmantal Wayòm Vodou Dayiti. Dakò? E majeste a te di m fò m vin akonpanye w. M vin akonpanye w cheri. Mwen kriye pou ou, mwen plenyen pou ou. Dakò cheri? Ok, m fè liminasyon, m fè tout bagay pou ou. Bondye avèk lwa, nou p ap pran dechoukay ankò. Dakò? N ap kolabore. Dakò? Tande, se nou de. Ok? Ou tande? Dakò. Se nou de, n ap pwopoze w nenpòt lè, ba yo estap pou nou rann ou yon vizit. Mackenson al avèk Nan non Wayòm Vodou Dayiti, ok? Dakò, Moute machin nan. Wayòm Vodou avè w, Moute machin sa. Dakò? Al avèk Sonson. Al avèk Sonsonn. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci, merci beaucoup. Merci. Wi, wi, wi. Se nòmal paske w p ap kapab vrèman. M ap koupe? Koupe. Ok, mezanmi. Ok, ok, ban m rele mèt bwa an, paske machin li an te an pàn. Ok. Èske. Mèsi, mèsi. Men mèt la la, men mèt la, wi, men mèt bwa an, wi. Ah, li la, ok, fè l monte. Ok, dakò. Men mèt la la. Mèsi, mèsi pou sipò.